Zanmi m pa ale, gade ti leson sa nou pote pou ou a konplèt, ou pap egrèt ti tan sa ke ou pèdi a. N ap mande w pou gade fim yo konplèt paske si ou koupe l nan bout wout li pap bon pou nou. N ap mande w pataje, like, abòne pou nou. Se bagay yo di nan moman an wi. Kabèy manman Sendomeng mete nan dife, misye ale al travay men. Men misye fin mande m pa konn sa k pase mwen di konsa. M prale men anvan m ale m te gen panse. M te kite yon fi avèk manman m men m pa ta renmen èske fi sa m ta bay pran èske l ap fè manman m pase mizè paske m son moun mwen renmen manman m anpil. Fòk m ta panse ak bagay yo wi. Oh Jezi, gad kòman m tèt fè mal. Tèt mwen ap fè mal, tèt mwen ap fè mal. M pa santi m byen, m pa santi m nòmal menm. Oh. Jeff. Leve non, leve. Sa k pase la? Sèl dòmi w ap dòmi. Bon manmi lavi a se konsa e pa fòt la. Ou pa janm pran mwen, m ap tann demen la sa pase. Bon pitanm, ou konn se konsa bagay yo ye, ou konn se konsa bagay yo ye, lavi a di pou manman. Depi papa w mouri, se mwen menm ki gason, mwen k fanm. Yon sèl pitit gason m genyen, m pa gen lòt, m pa gen rele, m pa gen rale. Pou m te kapab di w menm se ou sèl m gen kòm pitit gason. Lòt pitanm nan li vwayaje m pa janm tande l, li pa janm voye anyen ban nou. Li konnen papa w mouri, m pa gen moun k ap ede w. Avè mwen m panse pandan li pati, li ta ranje yon plas aprè pou li te voye chèche w. Bon menm ekri li pa ekri nou, menm rele li pa rele. E bon m t ap pale misye fil pou mwen bon. Malgre m wè misye fil pou mwen li poko di m anyen. Men li di m se detanzantan voye kont email la pou li pati. Mesaj men m te vle pati men m te vle kite yon moun nan kay la tou paske m pa ta vle menm jan se se sa nou sèl. Ki moun sa pitanm nan mizè nou ye la kote nou ye la pitanm se moun wap di pou kite nan kay ansanm avèm kot map al jwenn lajan poum peye moun sa ou pral kite nan kay ansanm avèm nan pitanm. Bon de tout fason map pale avèl. Mwen pa ka rete konsa e m pa ka kite konsa. E bon li ki tap viv pou mwen. Yon sèl bagay m te kapab di w pitanm. Ou wè manman w malere, manman w pa gen anyen pou l fè avè w, pou l ba ou. Sèl sa m te kapab di w, pito al fokis granm maten sa pou al nan kesyon bay fanm. Jenn fanm kounye a, depi yo wè manman w malere, ou pa gen papa. Ou pa gen valè devan je sosyete a non, ou pa gen valè devan je moun non pitanm. Ou wè manman w se malere ye, pou gade pran jenn fanm pou vin deplimen bò tèt an met atè non. Ou wè menm cheve m pa gen devan pou pwèl tèt an menm pou jenn fanm ta vin rale cheve m met atè non wè sa. Ok bon, banm pran lari a. Kote w ap ale lè w ap pran lari a la pito? M ap soti pou nou konnen si m pa jwenn yon. Soti. Mwen soti. Tout gwo pitan m gen, tout gwo pitan m genyen, m pa ka fè anyen pou li, m pa ka reponn a bezwen li, m pa ka bay pitit la anyen. Men m remèt tout bagay nan men Bondye paske Bondye kreye nou sou tè, li konnen nou tout la. M pa ka dekouraje avè l e ni m p ap touye l. gad sou li. Ey, granmoun! Gade, w ap dòmi nan kay la. Kot mari m? Depi maten m leve la, m pa wè l. E alèz ou twò alèz nan kay sa wi ki fè lè konsa w ap detire nan kabann toujou la. Oh. Mwen te met nan lajan kay la. Tande, ta granmoun nan. E pou Jeffkins m mande w, ou pa tande? Apre sa, ranje kò w m kouche. M kouche, pa tande? Yo, mizè m pase avèk tout sa m te pale, kounye a men sa m fè. Bon mezanmi gad ki madanm kap pale oh. M gen dòmi wi silvouplè. Ou avè dòmi m pa tande je w. Mèsi Jezi. Se ou ki te banm Jeff Kendy a. Epi met kanmenm fòk Bondye chanje lavi pitanm nan. Bondye papa kite gen bon bon sa nan. M nan pou m di tcheke bagay sa yo pou mwen. Frè m! Ah ah! Enhen! Kòmsi m mèt ve Ok, ban m voye w ale, ban m verifye, ban m verifye. Mesye, se kwe imèl sa ta tonbe? Li di m verifye. Fò demay lakay la, fò demay lakay la, mwen di manmi sa. Manmi cheri, manmi, cheri cheri. Manmi, gras la desann. M t ap kouri. Kounye a frè m nan rele m la e li di m konsa, kout imèl mwen an, li tonbe, m pap ka rete, gentan ranje malèt mwen paske Imèl mwen tonbe cheri. Cheri imèl mwen tonbe m pap ka rete. Mèsi Bondye, mèsi Bondye, pita pati, pita pati, mèsi Jezi. Sanay ranje malèt pou mwen. Men li yo di gentan di m ap gade. Mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Bondye. A inè, dezè fòde m gentan nan aryepò. Fè vit, fè vit. Vin a rad pou mwen. M pa ka rete nan imilyasyon an tout jounen. Bondye ap fè wout kanmenm. Wout la pran non de Jezi. Mèsi wi Senyè, mèsi wi papa. Mèsi Senyè. Kounya la, Jeff Kendy ap pati. Sa ou te dwe. Jeff Kendy gras a Dye li potko lwe kay mete w nan. Arive bout kay a mi. Ok. Kontinye konsa. Tann Jeff Kendy ale sèlman pou wè koze. Pou mwen deja granmoun deja ap tou vin granmoun plis. Oh, ou konfyans wi Jeff. Cheri. Kot malèt mwen? Manmi. Kendy ou wè de devan ou wè kòman bagay yo ye wi pitanm. Sak pase ankò? Kòman sa w mennen nan kay la rete anlè pou li bat mwen andedan kay la. De devan pou kò pa di. Konnen m pa yon moun konsa. Pou kò pa di wi. M pa kwè yon bagay konsa paske yon bèl fi konsa. Ka rete nan pase. Gade li gentan dezi. Li preske dezè wi. Cheri m ale. Bon manmi, manmi cheri m ale. Bon, nou pa bezwen. Nou pa bezwen mete m nan wout paske moto ki t ap tann mwen. Bon vwayaj pitan. Dakò cheri. Vwayaj cheri. Manmi m ale cheri. Ok pitit gason. Pote w byen bebe. Jezi fè pitan m vwayaje. M konnen Bondye ou gen kontwòl tout bagay. Wap fè rive a byen, wap pran kontwòl avyon an pou li. Tanpri papa, souple. Paske sèl ou m gen. M pa Mari Magda, lè vwayaje, li poko rele pou nou konn kisa k pase, si li pa pran avyon ou pa. N ap tann repons nan men l. Cheri, mwen te fè ti manje sa pou ou, men si ou te fè m pran ti sa, m santi m pa ka leve tèlman m fè mal. Ah! Mwen pou pran manje a pou ou. Gad kijan yon dam pèmèt mesye. Hey! Kounya madanm sa chita se mwen ki pral pran manje bay manje. Mezanmi. Janm konnen pitanm sa renmenm, janm konnen pitanm renmenm pou banm yon bèlfi, se konsa pou bèlfi a vin kòmanse deplime bòdè nan met atè. Kounya la, mwen ki mwen ki konnen menm, mwen manje a ka manje a sale, mezanmi. M pat fèl pou ou non, m te fè manje m pou m manje alò si wè w ka manje w manje ou pa ka manje tou. Kòm se ou menm kap manje manje a, nou manje a oh. An verite m pa kwè sa pou Jeff Kendy. An verite pa manman Jeff Kendy ou ye. Nan tou lè ka pitanm mèsi ou menm ki banm jan de kalite fanm sa yo de kounya mezanmi pou mizè m pase a pitit. Ebyen kounya men banm yon fanm se deplimen fanm nan ap deplimen bò tèt. Ou menm menm, ou wap mache fè bwi nan kay la, m ka mete w deyò nan kay sa wi. Oh. M te di w kounya Jeff Kendy ale, kounya se mwen ki mèt kay la. Bon Jezi papa, ou konnen, ou vle. Silans m di w silans lan Ou vle wi papa ki fè m nan mizè sa, ou menm ki koz ki fè m nan mizè sa. On sèl pit gason m gen, m gen 2 pitit youn vwayaje li pa konn si m egziste. Kounya menm gen lòt la li pran fanm vin met andedan kay la pou fanm nan dekale bò tèt. Men si w wè sa la te deja dekale. Sou an dekale bò tèt ou. Pandan ke ap manje manje a, manje a oh jezi. M wè w tande. Twòp bri nan tèt mwen la. On ti kouche m ta rive fè wi. Ou avèk tout bri wap fè m gentan m pa anvi kouche ankò. On sèl tan Bondye, sèl tan Jeff Kendy ye. Bon ti pat konnen e li ki te bò Jeff Kendy. Eh ou kote w te soti menm? Bon kot Jeff Kendy te jwenn ou menm nan poubèl? Kote w te jwenn mwen e la ou te jwenn mwen. Kote w te jwenn mwen la ou te jwenn mwen. Gad kòman fanm frekan. Ebyen mwen avè w anndan kay la de kòlèg nou ye pa bèl fi an mwen ye. Ban m di w, ki nan kisa w te jwenn mwen la nan poubèl? Wi. Ou pèmèt anpil wi. Se Jeff Kendy k vin pran m li mete m nan vye kay sal sa m wè a wi. Enben sa wap fè ak sa la, wap bat mwen osi byen. Non, ou plis san avèk pou yo mete w deyò nan vye kay sa. Mwen map rele Jeff Kendy, map rele Jeff Kendy pou li mete w deyò. M pap ret ansanm avè w nan bout kay la non. Enben, eseye rele Jeff Kendy. Genlè se tèt pitanm nan wap kale pou pot bay lòt nèg. Pou bay lòt nèg w pou lòt nèg w manje lajan pitit anm nan ki pran pòz lè li te la ou te pran pòz ou pa ka kase ze enben kon li pati a ze paw moute sou mwen. Enben fò ze paw moute menm wi sak genyen wap bat mwen. M pa konnen non. Men mwen bat bat pou bat men mwen bat pou bat pitanm nan m te pran m konnen m konn pitanm nan e te. Bonswa. Oh pitanm. Sak pase? Epa w tounen. Epa w tounen pitanm. Sak pase? Bon, yo cancel a vol mwen an. M rive. Marye pou a bon. Sak pase m vin jwenn youn sou lòt la nou. Ou pa non cheri sak pase pitanm. Bondye k fè w retounen la. Depi w vire do w ale a, fanm sa antre andedan bout kay la, lap maltrete m andedan bout kay la, lap di m tout vye kalite betiz ki egziste andedan vye bout kay la. Bon li menm di pou m mete m deyò andedan vye bout kay la. Oh Oh jezi E pa ou menm menm ki wè. E pa ou pa vin bay manti w la non, pa vin pran pòz ou kwè Jeff Kendy la wap vin pran pòz bon moun an, ki bò te bon moun nan? Li pa bon moun non. An nou silans. Kòm lè m t ap pati a m te mete yon kamera nan kay la, kounye a n ap al gade sa k te gen rezon. E vre pitanm ou te met kamera nan kay la? Sa vle di m ap wè kiyès ki gen rezon. M byen kontan. An ou te konn pitanm nan son moun sòt li ye, ou te manje grenn je pou pot bay lòt nèg ou pa vle wè m andedan kay la, li poko menm deplase non, apèn l ap deplase yo rele bay 2 nan li tonbe l ap deplase wi, ou ki ta banm move jan andedan kay la. Enben kounya men sak pral bay verite a. Depi lè ou mèt leve. Mèt leve. Pa dejiste, li t ap dejiste. Pa verite a, Meli.